Nou tout k ap gade Sante Pa m, mwen salye nou. Non mwen se Lynn, nitrisyonis pa nou an. Nan Sante Pa m jodi an nou pral pale de anemi. Mwen menm pèsonèlman, mwen konnen plizyè moun ki anemi. Sonje tout epizòd Sante Pa m yo, yo sou YouTube paj nou, ki se Sante Pa m Show. Osinon, vizite website nou sou www.santepam.net. Anemi se yon kondisyon kò yon moun devlope lè ke san li pa gen ase globil wouj. Globil wouj yo responsab pou yo pote oksijèn bay ògàn ki nan kò w yo. Gen plis ke 400 tip de anemi. Gen plizyè rezon ki ka koz yon moun anemi. Si moun nan pèdi anpil san, si globil wouj li yo gen defo ladan yo, osinon si globil wouj li yo ap pede detwi. Nenpòt moun ka anemi. Kèk risk faktè ki ka rann yon moun pi fasil pou l anemi, se pa egzanp yon fi ansent, yon fi ki pèdi anpil san chak mwa pandan li gen règ li. Lòt moun ki riske fè anemi se moun ki fè kansè, avèk moun ki fè maladi ren ak maladi nan fwa. Maladi sa yo ka diminye valè globil wouj moun nan genyen nan san li. Gen moun ki eritye kondisyon anemi an nan fanmi yo. Konsa tou, gen moun se medikaman yo ap pran ki redui sou valè globil wouj moun nan genyen nan san li. Ki sentom yon moun ka genyen lè li anemi? Kèk sentom se moun nan ka santi pye li ak tout men li frèt tout tan, li ka gen tèt fè mal ak lestomak fè mal tout tan, epi gen defwa li ka gen tèt vire. Nou di deja gen plis ke 400 tip de anemi. Nou pral fon ti pale de tip de anemi ki pi komen yo. Gen anemi defisyans an fè, ki se yon tip de anemi ki fòme nan kò moun nan paske li pa gen ase fè nan kò li. Mwèl ki nan zo yo bezwen fè pou yo ka fòme emoglobin. Emoglobin nan se yon tip de pwoteyin ki nan globil wouj ou yo. Se emoglobin nan ki transpòte oksijèn nan kò ou. Se sa k fè lè pou yon doktè verifye si yon moun anemi, li fè yon tès pou li ki rele tès emoglobin. Lè konsa, lè nivo emoglobin ou pi ba ke nòmal, doktè ou di w ou fè anemi. Mwen di tout sa pou m esplike ke san fè lan, kò w pa ka pwodui ase emoglobin pou globil wouj ou yo. Yon lòt tip de anemi ki komen se anemi de maladi kwonik. Sa vle di se yon tip de anemi ki devlope nan kò moun nan akoz de yon lòt maladi li genyen, tankou kansè, VIH sida, rimatism, avèk maladi de Crohn. Maladi de Crohn se yon maladi kote moun nan gen yon enflamasyon nan dijestif sistèm ni. Le pli souvan, se nan gwo entesten osinon nan ti entesten moun nan ou jwenn enflamasyon sa a. Lòt tip de anemi ki komen se anemi falsifòm. Li son tip de anemi yon moun eritye nan fanmi li. Nan tip de anemi sa a, globil wouj yo pa gen fòm nòmal, men yo gon fòm ki sanble ak yon fosiy, osinon fòm yon sòkò. Manman m di an Ayiti nou itilize sòkò pou sakle tè. Sa vle di moun ki fè anemi falsifòm, globil wouj yo sanble ak yon sòkò. E li pa ta sipoze sanble konsa nòmalman. Si nou gade foto sa a mwen gen la, men kòman yon globil wouj ki nòmal ta sipoze sanble. Pou moun ki fè anemi falsifòm yo, globil wouj yo sanble ak foto sa a. Tip de globil wouj sa yo, yo renmen mouri vit e konsa moun nan vin abouti avèk yon valè globil wouj ki ba. Nou pale de kisa anemi ye, risk faktè ki ka rann yon moun pi fasil pou l anemi, nou pale de sentom yo, nou pale de tip de anemi ki pi komen yo, kounye an ann pale de si w anemi kòman pou w jere sa. Tretman anemi depann de tip de anemi an, sa ki lakòz anemi an, epi severite anemi an. Kèk tretman se chanje jan ou manje, konsa tou doktè w ka mete w nan medikaman, epi ou ka menm bezwen fè operasyon. Kèk vitamin ak mineral ki enpòtan pou moun ki anemi se vitamin B12, folik asid, vitamin C, avèk fè. Fè se yon mineral ou jwenn nan anpil manje. Konsa tou ou jwenn fè nan fòm konpleman alimantè. Sa vle di ou ka pran l kòm konprime. Ou jwenn fè nan epina avèk nan nenpòt lòt fèy vèt nou manje, nan tout kalite pwa, tankou nan pwa blan, pwa nwa, avèk lòt kalite pwa wouj. Ou jwenn fè tou nan ji prin avèk nan sereyal ak pen yo ajoute fè ladan yo tou. Men, yonn nan pi gwo sous fè, se nan vyann ou jwenn yo, avèk nan fruits de mer yo. Ann fon ti kanpe la pou n pale de èske li posib pou yon moun gen twòp fè nan san li. Wi se vre, li posib pou yon moun gen twòp fè nan san li. E sa se pa yon bon bagay. Li pa bon lè fè lan twò ba nan san yon moun, an menm tan tou, li pa bon lè fè lan twò wo nan san yon moun. Pou yon fi ki an sante e ant 19 a 50 an, rekòmandasyon fè pa jou se 18 miligram. Men pou yon gason ki an sante e ant 19 a 50 an, rekòmandasyon fè pa jou se 8 miligram. Sa vle di rekòmandasyon fè yon fi plis ke gason. Ti bebe ak timoun piti bezwen plis fè paske yo grandi vit. Gen timoun ki bwè anpil lèt nan yon jounen e le pli souvan lè yo bwè anpil lèt bèf, yo pa vrèman anvi manje. Se tankou vant yo ta sanble twò plen. Men valè fè lèt bèf lan genyen an, li ba anpil. Si yo ap pede bwè anpil lèt tout jounen, yo pa bay kò an chans pou yo jwenn lòt nitrisyon ke li bezwen an, tankou fè. E bwè twòp lèt se yon risk pou timoun nan fè anemi. Lèt lan bon pou timoun nan, men bwè l twòp pa bon. Pa egzanp, pou yon timoun ki gen 5 an, li pa ta sipoze nan bwè plis ke 3 kòp lèt pa jou. Li enpòtan pou moun ki fè anemi kite se doktè yo ki deside valè fè yo bezwen pran. Twòp fè nan san an ka koz ou devlope yon kondisyon ki rele emokromatoz. Emokromatoz se yon kondisyon ki ka afekte kè w avèk fwa w. Yonn nan vitamin nou mansyone ki enpòtan pou moun ki anemi se folik asid. Folik asid se yon tip de vitamin B ki ede kò w pwodui globil wouj. Lè ou pa gen ase folik asid nan san w, globil wouj ou yo vin gwo anpil, epi yo vin gen yon fòm oval. Nòmalman, globil wouj ou yo ta sipoze won, men lè w pa gen ase folik asid nan san w, globil wouj ou yo vin oval. Tip de globil wouj sa yo pa rete vivan pou lontan. Sa vle di ou vin pa gen ase globil wouj e pa gen ase folik asid nan san w. Ou ka jwenn folik asid nan manje, tankou nan pwa, nan ze, nan fig, nan zoranj, avèk nan fèy vèt. Pou nou kontinye, ann pale de yon lòt vitamin ki enpòtan pou moun ki anemi, ki se vitamin B12. Vitamin B12 se yon vitamin ou jwenn sèlman nan pwodui animal. Kèk lòt manje ki genyen l se ajoute ke konpayi yo ajoute l ladan, tankou nan sereyal yo. Kèk manje ki gen vitamin B12 se ze, lèt, vyann, tankou vyann poul avèk vyann bèf. Nou fè yon emisyon deja sou vitamin B12, si w rate l ak tout lòt epizòd Sante Pa m yo, al gade yo sou YouTube paj nou ki se Sante Pa m Show, osinon vizite website nou sou www.santepam.net. Lòt vitamin nou mansyone ki ede moun ki anemi se vitamin C. Vitamin C gen anpil wòl nan kò w, men yonn nan wòl ki enpòtan se ede kò absòbe fè. Bon sous vitamin C se nan fwi avèk nan legim yo, tankou ou jwenn vitamin C nan zoranj, nan bwokoli, nan piman dous, nan mandarin, nan tomat avèk nan epina. Pa egzanp, si w ap manje epina, simen yon ti ji sitwon sou li ka ede kò w absòbe plis fè ke si w pa t simen l. Mwen ta swete moun ki anemi yo kounye an konprann pi byen ki manje pou yo mete plis nan dayèt yo pou ede yo konbat anemi. Sonje anemi se yon kondisyon kò yon moun devlope lè ke san li pa gen ase globil wouj. Globil wouj yo responsab pou yo pote oksijèn bay ògàn nan kò w yo. Gen plizyè tip de anemi ak plizyè rezon ki ka koz yon moun anemi. Sonje kèk vitamin ak mineral ki enpòtan pou yon moun ki anemi se vitamin B12, folik asid, vitamin C avèk fè. Nou diskite deja nan ki manje ou jwenn yo. M ap ankouraje nou toujou gade Sante Pa m. Si w gen yon sijè ou ta renmen nou diskite, voye fè nou konnen, kontakte Wancho Pa m, osinon voye mesaj pou Sante Pa m sou YouTube paj nou ki se Sante Pam Show, osinon vizite website nou sou www.santepam.net. Sonje Sante Pam disponib tou sou Telepam, sou Facebook, sou Instagram avèk Twitter. Se tout sa n te pote pou ou jodi an. Nou kanpe la, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.